monchè. Ok. M kontan, m kontan. Lè m di Sarah ke ti fanm kouraj. Li kwè nan Bondye, right? Ann gade sa Bib la di. Apre sa, m ap poze nou kèk kesyon de nou menm, swadizan pèp ayisyen. Right? Si n ap gade trè byen, sa w panse, èske Ayiti se yon bon bagay ye kounye a la? Sou jan n ap viv la? Li pa bon, sa k fè sa? E menm nou menm lan, se nou, se ki sa? Ou kwè m dakò avèk sa w di a, e nou ki pa bon. Sa k fè nou pa bon? Nou pa met tèt nou ansanm pou nou mete nou ansanm pou nou pa fè sa. Pou nou fè ti bagay. Ok. Nou pa met tèt nou ansanm paske nou menm swadizan pèp, swadizan. You say we black Hebrew Israelite? Nou menm swadizan pèp ayisyen, bon bagay bon di nou menm. Nou menm, travay nou. Travay nou. Nou ta dwe, paske Bondye ban nou lwa pou nou ta dwe kenbe. Travay nou swadizan pèp ayisyen an, se nou menm ki ta dwe montre frè nou avèk sè nou kijan yo ta dwe kenbe lalwa a. Bon, nou refize, nou refize fè sa, sa Bondye fè kounye a la. Bondye konsa, I non, m ap mete w pi ba pase tout pèp ki sou latè. W ap gade Ayiti, èske nou pi wo sou latè a? Nou pi ba nèt. Yo pa, menm moun yo pa gen respè pou nou menm swadizan pèp ayisyen an. Ou wè sa m ap di w lan? Paske Bondye te ban nou, let me Deuteronomy 28 and 1 Bible study. N ap gade trè byen. Deuteronomy 28, verse 1. Read out. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments. Sa, yo sa, li di w sa, men sa m ta ba w, si w fè tout sa ou obsève pou w fè nan Bib la, men sa k ap vin rive ou kounye a la. Ale li. Which I command thee this day. Sa li kòmande ou pou fè la, li. That the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. Bondye di w sa, li ka mete w pi wo pase tout lòt nasyon ki sou latè a. Wè sa m ap di la, n ap gade Ayisyen, nou pi ba. Paske nou refize fè sa Bondye te di ban nou fè an. Paske travay nou sa te ye pou nou te fè sa. Wè sa, ann nou gade Melachi. Men gade nan Melachi pou nou wè. Nou soti nan, nou menm se nou ki vrèman pwèt la, swadizan pèp ayisyen. Go ahead, Captain. Malachi chapter 2, verse 1. Read out. And now, O ye priests. O ye what? O ye priests. Lè w tande priest, prèt lan, se nou menm, swadizan pèp nwa, Levi, se nou menm Ayisyen ki soti nan tribi de Levi a l ap pale avèk kounye a la. This commandment is for you. You say what? This commandment is for you. Bondye di sa, kòmandman sa se pou li ta, e pou li ye. Li. If ye will not hear, and if ye will not lay it to heart, to give glory unto my name. Si w pa kenbe, ou pa mete l nan tèt, pou mete, pou ba Bondye glwa. Li. Saith the Lord of hosts, I will even send a curse upon you. Bondye di sa, mete, si w pa fè sa, ou pa mete glwa sou tèt ou kounye a la pou kenbe lalwa li menm, m ap voye yon madichon sou nou menm kounye a la. Èske nou pral anba madichon? Ann nou gade. And I will curse your blessing. Menm tout benediksyon li ta dwe ban nou, nou p ap gen benediksyon ankò. Li. Yea, I have cursed them already. Nou deja anba madichon. Li. Because ye do not lay it to heart. Paske ou pa kenbe lwa m te ba w pou ba, pou kenbe a. Sonje byen, m travay nou menm, swadizan pèp ayisyen an, se pou nou te montre frè nou avèk sè nou kijan pou nou kenbe lalwa. Li. Behold, I will corrupt your seed and spread dung upon your faces. Ou tande byen, mwen di sa, m ap menm pitit ou kounye a la, m ap mete yo anba madichon kounye a la, paske ou pa kenbe lalwa. Li. And even the dung of your solemn assembly. Menm manje w ap manje kounye a la, ou pa manje bon manje ankò. Li. Feasts, and one shall take you away with it. And you shall know that I have sent this commandment unto you, that my covenant might be with Levi. Li di sa, kontra mwen sa vè Levi sa te ye. Se nou menm ki Levi nan Bib la. Di kòmandman yo, kontra yo, sa vè Levi. Li. Saith the Lord of hosts, my covenant was with him of life and peace. Tande, li di sa, kòmandman yo, kontra yo, e li te ba w lavi a, ki te ba w sispans lan. Nou pa gen sispans kounye a la, Ayiti. Nou pa gen anyen kounye a la menm. Li. And I give them to him for the fear wherewith he feared me. Paske nou te, yon bagay nou te genyen swadizan pèp ayisyen. Nou te pè Bondye anpil. Nou pa respekte Bondye ankò. Se sa li di la, paske nou te gen respè pou li. Li. And was afraid before my name. Te pè Bondye, nou te tande pè non Bondye a. Li. The law of truth was in his mouth. Li di sa, laverite a se nan bouch nou sa te ye. Nou pa gen laverite nan bouch nou kounye a la. Li? And iniquity was not found in his lips. Pa janm gen peche nan bouch nou la. Li? He walked with me in peace and equity. Nou travay avè nou pou nou mache nan Bondye, jan nou ta dwe mache la, tou dwat devan Bondye, li. And did turn many away from iniquity. Nou fè, menm jan m te di nou an, travay nou se nou te fè lòt yo retire tèt a yo nan peche. Se travay nou sa te ye. Li. For the priest's lips should keep knowledge. For the what? For the priest's lips should keep knowledge. Se pa ki ta dwe soti nan po bouch ou, se knowledge de Bondye sa ta dwe ye. Se pa tout vye bagay ki mal. Sa ki ta dwe soti nan bouch prèt yo ou menm, knowledge de Bondye. Sa se travay la sa ta dwe ye pou nou menm. Bon, sa k pase la kounye a la? Nou refize kenbe lalwa Bondye a. Nou vin anba peche. Kisa Ayisyen pran pou relijyon yo ann Ayiti? Se de bagay li ye. Gen youn ki pran pati mistik la, gen se zam yo pran. Yo pran zam. Yo pran pati mistik lan. Mistik lan se vodou. Se sa menm. N ap gade kounye a la. Lè Bondye te ban nou vodou an, right? Vodou an, let me read Exodus 28, 32, I think, or 38. 28. 28, where it says Boomer Brown. Yeah, I believe it's 28, Salakia. But Urim and Levi? Yeah. I think it's Exodus 20, right there. I'm trying to remember that. No, let thy Urim and Thummim be with Levi. It's a blessing. Yeah, that. Deuteronomy 33. 30, okay, that's the one. Check this out. Paske lè nou fin pran vodou an kounye a la, nou vin vire sa kounye a nou fè mechanste avè li. Nou pa dwe fè sa. Paske e pa pou sa don an te ye. Paske se yon don Bondye te ba pèp ayisyen an menm pou te kenbe, pou te fè, pa sa. Paske, Deuteronomy 33, verse 8. Bring it out. And of Levi, he said. Avèk ki moun? And of Levi, he said. Avèk ki moun l ap pale kounye a la, li di Levi la? Ayisyen, li. Let thy Thummim and thy Urim be with thy Holy One. Ou tande, li di sa, de bò sa yo bò li an, se avè nou menm li ta dwe, paske se pa nou menm, frè nou pase pou yo pale avè Bondye. Yo pa t ka pale avè Bondye dwat konsa. Se nou menm, swadizan pèp ayisyen an menm, ki te ban nou de wòch, youn tounen yon koulè, lòt la tounen yon lòt koulè. Si Bondye di li tounen yon koulè, si Bondye di li tounen yon lòt koulè. Se sa Bondye te ban nou menm, swadizan pèp ayisyen an, pou pale avè espri a. Bon, kounye a la, sa nou vin fè kounye a la? Nou vin pran, nou vin pase anba vodou, nou vin fè mal avè li kounye a la. Donk, w ap wè Ti Jan, w ap wè Ti Jan Pye Chen, w ap wè tout vye lespri ki pa bon pou nou menm. Paske nou vin pran, paske yon don Bondye te ban nou menm. Lè m ap gade trè byen, lè m wè lòt nasyon ap fè seri de vye vodou, m pa kwè li, m ri. Paske e pa don sa Bondye te ba yo. Sèl nou menm Bondye te bay don sa, se nou menm. Vodou non, yon bèy bon te ye. Vodou. Nou te use li pou yon bon bagay, kounye a nou vin use li mal. Right, go ahead. Thy Holy One, whom thou didst prove at Massah, and with whom thou didst strive at the waters of Meribah. Se nou menm. Se nou menm. Tout bagay sa yo, tout sa yo, se nou menm Bondye te fè li. Li pa ba lòt nasyon sa yo, lòt nasyon menm. Right? No, you look at. Li pa ba lòt nasyon anyen menm. Right? So, lè w ap gade Ayisyen, trè byen. Right? Sonje byen. Nou wè se nan tribi de Levi a. Ban mwen Nonm 3 and 12. Right. Fò n konnen, se yon moun, se yon pèp Bondye chwazi dirèkteman menm pou fè travay li menm. Ale. Numbers chapter 3, verse 12. Yeah. And behold, I have taken the Levites. Ou tande byen, men sa Bondye di, Bondye di konsa, m pran pèp Levi an, pran tribi de Levi an kounye a la. Se la, bon, tribi Levi an, paske si kaptenn mwen tande m di de Levi, l ap griyen dan. Paske Okap, nèg Okap. Go ahead. Li di pran tribi Levi an. Uh-huh. From among the children of Israel. Nan tout pitit Izrayèl yo, li. Instead of all the firstborn that openeth the matrix among the children of Israel. Avan sa k te pi gran kounye a, li vin mete nou pi gran kounye a la sou tèt frè nou yo, li. Therefore the Levites shall be mine. The what? The Levites shall be mine. Sa, now, Ayisyen yo se pou mwen ye dirèk. Ou wè sa Bondye di? Lè w tande lawyer, an nan bezwen sa, ou avè Bondye menm. Nou pa t gen eritaj, se eritaj nou menm, swadizan pèp ayisyen, se eritaj Bondye, se Bondye ki eritaj nou. Lòt frè nou te gen eritaj Bondye, pa tout lòt frè nou yo tè. Right? Nou menm pa t janm gen tè, paske tè nou, se Bondye te ye. Se travay nou. Se pou sa w wè, lè w ap gade Ayisyen, e voye Ayisyen tout kote sou latè. Ou ka ale an Japon w wè Ayisyen. Ou ka lè Jamaica ou Ayisyen, ou ka ou lan peyi isi ou Ayisyen, ou Bahamas ou Ayisyen, paske se nou menm ki te prèt la sou latè. Travay se pou nou te moutre frè nou avè sè nou kijan yo ta dwe kenbe lalwa. Se pou sa lè w ap gade kote w wè Ayisyen ladan. Bib la di w sa. Right? So, lè w panse de batèm, sa w panse de batèm? Batèm nan, bon, mwen poko rive ladan l. Ou poko rive nan batèm? Non. Sa k fè sa? Sa fè yon pakèt bagay m pa kòmsi m deside fè, men paske m pa vle pran yon wout, epi aprè m fin pran wout la, aprè sa m retounen dèyè ankò. Mwen vle pran wout epi fè kontinye nèt ale. Sa fè m poko janm kòmanse tou, ou konprann mwen? Sa fè tankou pou batèm nan, m poko rive nan lè sa m konn yon pakèt bagay de li menm. Ou pa konn bagay de li menm? Paske, èske lontan ou te konn al nan legliz? Wi, mwen te konn al legliz. Sa w panse de batèm la yo fè a? Èske w kwè sa se yon bon bagay li ye? Bon, m pa rete kwè l kòm yon bon batèm, paske gen anpil moun ki fè li epi yo pa aplike l. Yo pa aplike li? Sa k fè sa? Ay gen yon pakèt trik ladan l nou sipoze swiv yo. Tankwè, si w la, tankwè, wè yo mete w anba dlo a, ou leve, èske ou toujou anba peche toujou si yo mete w anba dlo a? Bon, ou pa sipoze pa anba peche ankò. Ou pa sipoze anba peche ankò. Ann ban mwen Efezyen 5 vèsè 26. Oh, you know, yeah. Ann nou gade trè byen. Ephesians chapter 6, verses 6. Read up. No, 5, I think 5 and 6. 5, 5 and 20. 5 and 3? Yeah, baptize. Okay. Word. 5 and 26. Bring it out. That he might sanctify and cleanse it with the washing of water. Lè Jezi sa, m ap sanctify, m ap separe nou, m ap lave nou anba dlo. Ann gade kisa ki dlo a. Li? With the washing of water by the word. By what? By the word. Avè pawòl la. Se sa ki vrèman batèm lan. Pawòl de Bondye a. Pa pifò m konnen batèm lan, ou mete w anba dlo paske se li ki batèm lan. Wè sa se dlo a. Kisa ki dlo a? E si w batize a, sa vle di konsa. E si w nan peche kounye a, kijan w ta dwe retire tèt ou anba peche? Kijan w ta dwe retire tèt ou anba peche? Lòd ki genyen Lòd ki genyen ou ta dwe swiv yo, ou vin repanti kounye a la. Right? Lè w repanti sa, sa vle di ou pa vle fè menm peche a ankò. E sa ki vrèman, se mo a sa ye kounye a la. Se pawòl Bondye a ki vrèman batèm lan. Paske ou vin konnen sa w ta dwe fè, sa w pa dwe fè. Right? Nan lalwa Bondye a, right? Èske w kwè lalwa sa toujou la? Lalwa, m byen kontan w di sa, lalwa toujou la. But, pifò nan nou pa kenbe lalwa. Èske w kenbe la, èske w kenbe nan lalwa Bondye a? Sa fè w pa kenbe lalwa Bondye a? Bon, kenbe la, e menm parèy mwen toujou di konsa m poko ka kenbe l. Sa k fè sa? Sa vle di, gen bagay ou viv li, pandan w viv li an, ou ta sipoze bay vag ladan l, men ou oblije pa ka bay vag paske menm parèy ou toujou se yo menm ki toujou ap dikte w toujou. Ou menm ou gen dwa pa chwazi tankou pran liv vodou a, wè sa m di nan, pou al bay moun sa repons, wè sa m di nan, men gen moun nan ki gen istwa stil rete nan li menm Bondye ap aji pou li, wè sa m di nan, men pandan l ap di Bondye ap aji pou li a, men li pa vrèman fokis vre, wè sa m di nan, men li kapab pran tan pou Bondye aji pou li paske l pa fokis. Ou mèt pale, ou mèt pale, m ap tande w, m ap tande w. Nou pa Terry away, 5 minutes, 5, yeah. Ou sa, se èske ou gen, sa vle di konsa, lè w ap fè bagay, se tankou w panse de lwa a, bon ou pa dwe kenbe lwa a, ou pa pare pou lwa a. Sa pa di laverite, sa k fè m di w sa, tande byen wi, paske lè w renmen yon, èske tankou ou gen madanm? Bon, mwen gen moun ansanm avè m, men m pa. Ou gen moun ansanm, èske ou renmen li? Bon, se moun nèg la fè w renmen l wi. Men sa m ap di w lan. Se moun nèg la fè w renmen l. Yeah, but, lè w renmen yon moun, lè w renmen yon moun, èske w ap tann pou w renmen li? Oubyen lè w renmen yon moun, ou renmen avè tout kè ou? Yeah, mwen renmen avè tout kè m. Ou renmen avè tout kè ou, menm jan Bondye di w lan. Èske w renmen Bondye? Yeah. Ou renmen Bondye? Sa di w pa dwe, nou pa, Bondye, e pa ou Bondye ap tann. E, I mean, Bondye pa, I mean, sa, kòman di sa? W ap tann Bondye, poutan Bondye se ou menm l ap tann. Pou nou, se pou sa li mete nou anba pozisyon nou nan pozisyon kounye a la. Paske, e a pou dat nou ta dwe fè sa nou t ap fè a, bon nou nan peche tout, epi ou di konsa, ou poko pare. Kisa w ap di la? Ou poko pare pou ou renmen Bondye? Sa vle di ou menm ou pi wo pase Bondye. Ou wè sa m ap di w la? Sa di verite, an nou gade. Go ahead. Ecclesiasticus chapter 5, verse 7. Read up. Make no tarrying to turn to the Lord. Li di sa, pa pran tan pou retounen vin jwenn Bondye kounye a la. Li. And put not off from day to day, for suddenly Pa, menm jan ou pa pran, si pran pòz ou pa pare pou vin jwenn Bondye, mete apa. Oswa, oh, demen se m ap vin jwenn Bondye. Yon lòt semèn, pita m ap vin jwenn Bondye. Li di pa fè bagay konsa, li. For suddenly shall the wrath of the Lord come forth. Kenenpòt lè konsa, Bondye ka distoke tè a, Bondye ka eklate tè a. Wè jan m di w lan, sa vle di ou pa dwe mete, ou pa dwe tann bagay konsa, si bagay la rive. Ou wè? And in thy security thou shalt be destroyed. Lè w panse p ap gen anyen k ap rive w, se lè sa Bondye di l ap pran w pi mal. And perish in the day of vengeance. W ap peri nan lè an vanjans. W ap peri nan vanjans de Bondye a. Se sa li di w la. Ou pa dwe mete, ou pa ka di konsa m ap tann pou fè sa w ta dwe fè a. Bondye pa dakò bagay konsa, paske ou di w renmen Bondye, e pa vre? Ann nou gade sa lanmou de Bondye a, kisa sa vle di pou ou menm, lè w renmen Bondye? Bon, renmen Bondye, kòman m te ka di sa? Ay Bondye se li menm ki fè w, se ou menm se pou Bondye. Ki fè w, an? Ay ou pa ka renmen l. Fò w renmen li. Bon, kijan w ta dwe renmen li? Menm jan ou gen papa, ou gen manman. Èske ou renmen manman w? Kijan ou gen manman ou renmen l? Mete an valè. Sa w fè, kijan, ban mwen yon aksyon. Ban mwen yon aksyon de jan ou renmen manman. Gen bagay m pa gentan arive fè yo, ou konprann, paske manman m te toujou avanse pase m, ou konprann. Men si m pa t nan pozisyon sa, se mwen ki te avanse pase l, fò m ta gen yon kote pou m mete l, pou m pran ka li, ou konprann, ba l swen. Pou ba l swen, sa se yon fòm de aksyon, e pa vre? E menm jan de Bondye, si w renmen Bondye, ou di Bondye ou renmen, ou fè yon aksyon de li, ann nou gade trè byen. Ban m li. First John chapter 5, verse 3. Bring it out. For this is the love of God. Sa, men lanmou de Bondye a kounye a la, li. That we keep his commandments. That we do what? That we keep his commandments. Lè nou kenbe lalwa li menm nan. Go ahead. And his commandments are not grievous. Li di kòmandman li an pa difisil pou fè. Wè sa? Li pa difisil. Èske ou kenbe youn nan kòmandman yo menm? Ou di ou renmen manman w, sa se kòmandman. Ou renmen manman w, ou renmen papa w, sa se kòmandman. Ban m yon lòt ankò. Bon, gen anpil bagay tankou nan fason fonksyonman, gon pakèt bagay kòmsi m pa enskri ladan yo, ou konprann? Epi gen anpil bagay ou enskri, sa vle di li ka detounen w. Men gen anpil ladan yo ki. Anpil ladan yo pa, ok. Ban m yon egzanp. Yon egzanp. De manje. Èske ou renmen pizza? Ou manje pizza? Ou pa renmen li? Ok. Ann nou antre nan manje ayisyen kounye a la. Manje ayisyen, pou mwen se li mwen wè ki pi bon. Right? Right? Nan manje ayisyen, yon manje ou renmen, ayisyen renmen anpil. Griyo. Sa w panse de griyo? Ou pa manje griyo? Ou pa manje kochon? Sa k fè sa? M te konn manje li, men se konsa l fè efè sou mwen, m pa manje li. Li fè efè sou ou. M byen kontan w pa manje li. Paske Bondye di w pa dwe.